Hi guys, kòman nou ye? E nou santi nou kontan apremidi an pou nou kapab la ansanm avè w nan show pa w lan. Si se pou la premye fwa w ap gade show an, se Johnson Tech Show. Johnson Tech Show se yon show ki nou fè pou ou, pou nou aprann ou teknoloji, aprann ou konprann e pou fè biznis, aprann ou antre nan yon sistèm ke nou menm espesyalman ki genyen yon ti pwoblèm lakay nou, e teknoloji. E nou pral ba w tout enfòmasyon, tout bagay o nivo teknoloji. Yon sèl bagay ou gen pou fè. Abòne ansanm avèk nou nan Facebook oubyen nan YouTube pou kapab jwenn tout enfòmasyon yo. Ou menm ki renmen nou tou, ki deja e abòne ansanm avèk nou, share paj lan, ban nou yon like, epi nou pral avanse. Tech Show. Woo! Byenveni nan Johnson Tech Show, show pa w lan, show w renmen an, show w ap tann chak jou an ki pou ede w konprann tèt ou, edike w e aprann ou, e espesyalman o nivo biznis, teknoloji. E nou santi nou kontan apremidi an nou ansanm avè w. Nou gen yon bèl sijè nou pral pataje avè w jounen jodi an. Si w poko share li, share li kounye a. Si w poko ban nou like, ban nou l. Epi pou w kapab toujou la pou swiv tout bagay nou yo pou nou avanse. Ebyen, mwen se Johnson e ki la, e ki pral ede w vini avèk yon bèl sijè apremidi an, ke m konnen ke nou kòmanse nan basic ansanm avè w, nou kòmanse nan ba ansanm avè w pou nou kapab rive nan nivo ke nou vle an. E nou apresye w e pou ou menm ki deja e zanmi nou sou Facebook, ki deja abitye ansanm avèk nou. Nou renmen w tou menm jan ke m konnen ke e ou renmen m, mwen renmen w tou e n ap avanse. Ebyen, show nou aswè an se Ide pou kòmanse yon biznis. Ebyen, ide pou kòmanse yon biznis, se yon bagay ke anpil ide ka vin nan tèt ou. Espesyalman mwen m chonje lòske m t ap ouvri premye biznis mwen, te gen anpil ide k vin nan tèt mwen. Anpil ide y ap pase, pafwa m konn menm prèske pa ka dòmi, epi reyèlman pou m ka vini avèk vrèman ide an. Ebyen, pou gen ide biznis lan, Ide biznis lan, kòman pou fè l, kòman pou bati l. Se menm jan avèk yon kay w ap fè. Kòman ou menm pèsonèlman w ap fè l. Ebyen, premye bagay ou genyen pou w fè, se konnen misyon biznis lan. Ki pou ki sa, kote m vle rive, pou gen misyon, pou konnen ki sa w pral fè, ki misyon an, pou konnen egzakteman ki sa w pral pote pou sosyete an. Paske sa ki enpòtan yon biznis, yon biznis se vini avèk yon bon ide, vini avèk de bagay ekstraòdinè, ofri nasyon an epi pou yo peye w. Se sa ki yon biznis. Sa vle di si w ke reyèlman ou pa ka vini avèk bon an, meyè a, pou kapab ofri avèk nasyon an epi pou yo peye w, ou pa bezwen fè l. Ou konprann? Ou pa bezwen fè l. Donk sa fè gen anpil moun ki toujou echwe nan biznis, ki toujou genyen ti pwoblèm nan biznis, akòz ke reyèlman yo pa vini avèk meyè ide an. Yon pakèt biznis echwe, mwen echwe nan biznis, gen anpil moun ki echwe. Gen de moun anvan li reyisi nan biznis, li pran anpil tan, li echwe nan plizyè tip de biznis, sa toujou rive fèt. Men sa ki enpòtan, n ap ede w pou w kapab bati yon bon ide biznis. E premye bagay lan, se vini avèk misyon w. Konnen egzakteman kisa ou pral pote, ki misyon w. pou nasyon an, ki misyon w pou sosyete oubyen kote w ap viv lan. Sa li menm li vrèman enpòtan. Dezyèm bagay ki gen pou fèt, yon plan biznis. Plan biznis lan se yon bagay ki ekstraòdinè. M ap vini avè yo pou ou degrenn yo, degrennen yo pou ou kapab konprann yo byen. Yon plan biznis, lòske m te lekòl, m t ap aprann sa k rele biznis, yo di biznis lan se yon bagay ki menm jan avèk GPS. M pa konnen èske ou konn abitye itilize GPS. Se yon ti machin, tankou pa egzanp ou prale New York lan, ou mete adrès lan ladan l, epi reyèlman, epi li mennen w, ou jis ap kondwi machin nan, epi li ap mennen w kote ou prale, yon adrès ou pa t janm konnen, yon kote ou pa t janm konn ale. Ebyen, se sa ki yon plan biznis. Plan biznis se GPS biznis lan. Se avè l ke reyèlman w ap jwenn tout sa ke w bezwen anndan plan an. Ebyen, m panse ke m ap vini avè l. Rete branche, rete branche, swiv show nou yo, n ap debranche, n ap defriche l, oubyen n ap demalmennen l byen pou ou nan yon bagay byen nòmal pou w kapab wè kòman yo fè yon plan, yon biznis. Lòt bagay ki vrèman enpòtan lòske w ap vini avèk ide an, fò w konnen pou ki diferans ou pa rapò avèk lòt tip biznis ou konn tande yo. Ou konprann? E si reyèlman, m ap ba w yon egzanp. E tankou si w ap vann mango, ok? Fò w ka konnen ki diferans mango pa m nan avèk lòt mango lòt yo. Paske si se menm bagay, m pa wè rezon w oblije vann mango. Chache yon lòt bagay pou vann. E tankou pa egzanp, si w ap fè machin pou vann, ou pa ka pou al fè yon machin, tout machin moun yo ap fè, yo pral al chache yon lòt kote. Sa ki pi enpòtan, fò w eseye machin pa w lan, fò w ka pwouve ki sa k diferans ladan l. Nou pral vini ansanm avè w pou nou montre w de bagay ki kapab fè pa w lan diferan avèk yon lòt. Ebyen, n ap vini ansanm avè l. E reyèlman, nou di w, se bagay ki vrèman enpòtan, se twa bagay sa yo. Depi w wè w gen twa bagay sa yo, ide a ap vini fasil nan tèt ou. Jan ke nou di w lan, misyon pou biznis lan, misyon, ou gen plan biznis lan, epi ou genyen diferans ou mete w, ou di konsa, men sa ki fè m diferan pa rapò avèk lòt moun yo. Ebyen, se jan w wè nou di w lan, e ou pa kapab ap fè biznis, ou pa ka ap fè biznis, epi reyèlman, ou just rete konsa bon maten midi la, ou di bon, m pral fè biznis. Ah, entèl fè biznis, entèl reyisi nan biznis, entèl, yon bagay m ap klè m di w. Plis moun ki fè biznis yo echwe. Pou ki rezon? Paske ide a mal fèt. Paske yo te mal kòmanse. Biznis, tout moun, gen anpil moun ki milyonè, biznis se yon bagay ou ka kòmanse a zewo, lè w gade nan 2, 3 mwa, 2, 3 ane, lè w gade ou wè w milyonè. Men fò ide an byen kòmanse. Ebyen, nou ap vini avèk tout bagay yo pou ou. Jan ke m di w lan, rete abòne nou pou w kapab avanse. Ebyen, jan ke m di w lan, sa ki pi enpòtan, jounen jodi an n ap defriche l pou ou nan twa bagay yo, se kisa ki ka rann nou diferan pa rapò avèk yon lòt biznis. N ap vini avèk rès yo wi, men nou pran sa avan. Ebyen, e menm jan avèk yon jèn fi, pou kisa k fè m diferan pa rapò avèk lòt jèn fi ki gen bò kote nou yo? Oubyen m se yon jèn gason, kisa k mete m diferan pa rapò avèk lòt yo? Ebyen, an tèm de biznis la, li gen sa ladan l tou. Li genyen l ladan l. Lè anvan ke w reyèlman, ou reyèlman w ap mete yon pwodui, oubyen w ap fè yon bagay, ou ap fè yon bagay pou yon sosyete, fò w wè ki diferans pa w lan. E sa k rele konpetisyon an. Pa gen moun ki pa nan konpetisyon, whatever. Ou konprann? Konpetisyon se yon bagay nòmal li ye, ou dwe nan konpetisyon. E pa kout poud ka touye moun nan, non, ki konpetisyon? Konpetisyon an, se dakò, moun nan li sou beton an, nou travay, epi nou chak vini avèk pi bon pwodui, pi bon bagay pou ka rann ke bagay yo, yo menm yo chwazi pa w lan paske pa w lan pi bon. Premye bagay lan, se ba pri. Se tankou se yon moun ki pral achte yon machin. Li jwenn yon machin la pou 10 000 dola. Li jwenn sa pa w lan pou 7 000 dola. E lè l gade diferan yo, li wè se menm bagay lan, li chwazi pa w la paske li fè pa w lan pi ba pri, epi li jwenn li reyèlman avèk yon pri ki nòmal 7 000 dola, li pran l. Ok, ou ka wè ki diferans lan. Gen moun ki ap soti byen lwen, k ap kite lòt lan, lòt bò an, paske se 10 000, epi li vin chèche pa w lan, li menm ki se 7 000. Lòt bagay ankò, se bon kalite. Reyèlman, ou kapab reyèlman gen yon bon pri, men l pa bon kalite. Sa rann ke konpetisyon pèdi nan konpetisyon. Ou wè ke yo pran moun, kisa moun nan fè? Moun nan chwazi pran lòt lan malgre l chè, paske pa w la li menm, li pa bon kalite. Sa vle di fò w goumen pou reyèlman pou pa w la se yon bon kalite. Bon kalite kapab mete w diferans avèk lòt tip de biznis lan. Lòt bagay ki gen ankò se rapid sèvis. Si ke reyèlman, rapid sèvis kapab mete w diferan pa rapò a yon lòt tip biznis. Tankou yon moun, li vin achte yon bagay la oubyen li òde yon bagay la ap pran 5 an, ap pran anpil tan anvan l vini. Epi ou menm moun nan òde bagay la, bip, rapid. Sa vle di, yon bagay ki tap tap, moun nan ap sot byen lwen, ap di, ah, ban m al dèyè sèvis sa, sèvis sa pi rapid. Sa di, lòske sèvis ou rapid, ou ka reyèlman genyen sa k rele yon, ou ka genyen konpetisyon an. Sa vle di, ou ka parèt diferan. Lòt bagay ankò ki enpòtan nan dènye li, se fasilite sèvis. Sa vle di, lòske yon moun, tankou m ap ba w egzanp, ou gen yon konpayi ki pran kredi kat online avèk yon lòt moun ki pa genyen sèvis sa online. Moun nan reyèlman, nenpòt 10 è di swa, moun nan annik moute sou website li, epi l ap chache, l ap chache, l ap chache, l ap chache. Li di, a, m pa gen ase tan pou m ale nan ofis, ban m tou òdè sa. Malgre ke lòt lan te ka pi chè oubyen whatever, li just fè l online. Pou ki rezon? Paske li genyen yon fasilite. Tankou ou menm ou gen biznis ou ki yon ti jan close avèk yon lòt moun ki byen lwen nan yon mòn, w ap wè ke moun nan, si pa gen yon lòt diferans, moun nan ap vini pran pa w lan, paske pa w la gen yon fasilite. Ebyen, se sa ki yon biznis, se sa ki ka mete w diferan avèk yon lòt biznis. Ebyen, se yon bagay ki nòmal. Si w ap fè biznis, fò w ka vini avèk espesyalman mete w diferan pa rapò avèk lòt biznis. Se sa k fè mwen menm pèsonèlman, lòske mwen menm m konn ap finansye biznis, mwen la pou m ede biznis avanse, premye bagay, kesyon m toujou ap poze w, kisa ki rann nou diferan pa rapò avèk yon lòt tip biznis? Ebyen, se sa ke jounen jodi a, ke mwen menm pèsonèlman mwen te gen pou ou, pa bliye, pa bliye, like paj lan, share videyo a, epi rete branche. N ap tounen ansanm avè w nan yon lòt bèl videyo. Se Johnson.